Tout moun ki ta renmen swiv seri Bodyguard Spesyal yo, n ap envite yo. J'aime paj Creole Magazine nan sou Facebook, abòne nou sou YouTube. Si ou ta renmen gen plis enfòmasyon toujou, vizite sit wèb Creole Magazine nan ki se www.creolemagazine.com pou rete konekte ansanm avèk nou e pou kapab wè bèl videyo funny ki atis yo ap lage pou nou. N ap ret tann ou, vizite paj la epi pataje. Massive is the greatest. Chak m wè w ak ti rad sa yo nan tèt mwen, mwen imajine w. Nan chanm mwen sou kabann mwen, m ap pran san m pou m dezabiye w. Pou m ap pase men m ak lang mwen sou po jouk rive nan pye w. E ak mizik sa m ap fè tout mouvman kò ou akòde tou. Genlè se eksprè ou fè ou mete yo pou trakase m. E se devan m ou toujou pase menm pou agase m. Demach ou a kadanse si ou vle masakre. Juicy mon amour! Oh! Fabri, Dimansyon, sa n vin fè la a? Men kèt mesye! Gad on sezisman! Men kiyès sa? Kilès ki mon amour lan? Oh, ma Juicy! Talè, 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 mesye. Mesye Papi Juicy, Dimansyon, m byen kontan resevwa nou la. Se yon ti enjoy nou t ap fè la. Kòm nou wè bwason an prèske fini, men gen yon ti bagay kanmenm, nou ka fè yon ti pran ansanm avèk nou. Ekoute, ekoute, atansyon. Dimansyon. Ekoute, non sèlman mwen tande w di, Je suis mon amour, e answit, ban m di w yon bagay. Kisa bòdigad tèt djangdjang sa ap fè anndan la? Non, talè, talè, talè. Juicy, misye se mennaj ou, Dimansyon? Bon, m pa t konn sa. Bodyguard, ou vle di m se tout bagay sa w toujou ap regle ak fiyanse m nan? Non, nou p ap regle anyen dwòl la. Ou wè, pa ka gen anyen dwòl k ap regle la. Se yon ti enjoy n ap fè nou la, n ap vide yon ti bwason, tout bagay sa, pa gen anyen de grav, en. Bon, mesye, antouka, fèt la poko fini, nou ka toujou patisipe ansanm avèk nou. Tande, tande, tande. Mete m klè. M pa konnen. M bezwen konprann la, èske se mwen ki nan rèv oubyen se yon reyalite? Talè yo sot lonmen Je suis mon amour e kounye a mwen tande w di fiyanse w. Ah wi? Alò, mwen pa konnen, mwen pa ka konprann. Yon fanm ke m pran, mwen depanse tout avwa m pou li. Mwen afème gwo apatman mete l, mwen ba l machin e m fè l alèz. Pou m ta konprann, pou se ou menm Avèk yon 365 mach nan figi w, mesye silvouplè. Talè, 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 talè. De tout fason, mwen pa wè Dimansyon gran, Dimansyon se yon bo gason, men sa ti etonan, men ban m di w, nou p ap ka diskite bagay. Juicy! Zanmi, zanmi, epi silans. M ap pale. Atansyon, Jòj ap pale. Atansyon, wi! Se Jòj ki pale. Dènye Dimansyon la, wi! Ok. Atansyon! Non sèlman mwen fin depanse tout avwa m pou ta fè m konnen ke w al ranmase Dènye Dimansyon kòm yon dyaspora. Mete m klè, m pa konprann. Juicy, ou kwè w te di m mari w mouri? Ah chéri, m te bliye di w sa. Men Juicy, ou anraje? Madmwazèl fò eskize. E kòb kay la m te voye ba ou a? Talè, talè, talè. Mezanmi, nou pa bezwen ap fè tout eskonbrit sa yo la. Dakò, se yon ti fiesta n te vin fè la. Ban m di nou, ban m di nou, ban m di nou. Vini, vini, Dimansyon, vini, vini, vini. Ah, machè, ou vrèman anraje. Eh, talè, silans, silans, silans. Nou pa bezwen akize demwazèl la. Silans, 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 mesye, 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 gade vakabon m pral met nan prizon pou madanm mwen, mesye. Pa gen moun ki pral nan prizon la. Pa gen moun ki pral nan prizon. Tout moun majè la, yo gen 18 an, se yon ti enjoy nou t ap fè. Dayè, se pa banbòch ki te gen la. Se yon ti echanj de mizik ki t ap fèt. Ou pa konprann? Wè ou? Wè ou? Mwen menm, kisa ki genyen mwen menm? Ranje kò w, jenòm. Atansyon! Wè ou? M ap flanke w nan prizon an premye. Pa gen moun ki pral nan prizon. Ou konn poukisa? Ou sonje radiyès ou te fè avè m dènyeman? Lè m te vin kay pitit fi m nan? Bon, sa se te yon erè l te ye, m pa t konnen si Kiara te. Ou gon grenn bagay pou konnen. Radiyès ou te fè avèk mwen an, li p ap ka rete la konsa. Vakabon. E answit? Wè ou menm? M pa konnen si w pral bat kò w nan lari a pou chèche yon lòt fanm. Men kanta pou Jesi madanm pa m nan, m p ap ba w chans pou pyafe sou li. Ou pa konn ak kiyès ou jwenn la. Ou jwenn ak Dènye Dimansyon. Talè, talè, oh, talè, mesye, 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 nou pa ka kraze fèt la konsa la non. Kite m enjoy nou epi aprè n a regle bagay nou andeyò. Se sa n ap fè, dakò, se sa n ap fè. Sa konpa di a se sa. Vin, al regle bagay nou andeyò. Mwen menm avèk ou, avèk Kiara, nou, padon, mwen di Kiara, m tèt mwen pa la menm. Mwen avèk Juicy, nou pral regle bagay sa. An kat bagay sa. Men Kern, sûrement se papa Kiara, non? Wi, se papa Kiara, wi. Kiara p ap kontan konn bagay sa. Bon, antouka, men sa nou pral fè. Nou pral rezoud bagay sa alamyab, san nou pa bezwen fè bri. Dakò? N al fin pale, nou mèt ale. Non sèlman m di w m pral foure w nan prizon epi m pral regle yon bagay alamyab avè w. Wi, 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 ann ale. Nou mèt ale. Ale regle bagay nou andeyò. Ale regle. Non, non, ti demwazèl la prèt la, m pa vle n al fè nenpòt bagay sou li, dakò? Bonswa. Se kiyès ki Kern nan la silvouplè? Wi, se mwen, Kern nan. Ou sur se ou menm? Wi, se mwen menm. Ou vini pou yon kontra? Yon nouvo kontra. M pa kwè se ou. Bon, m pa kwè gen moun la ki sanble avèk mwen ankò. Gade. Bon, se mwen menm, Kern. Alò? Men sa Jimmy te ban m ba w. Tout moun sòti! Tout moun sòti! Deyò, deyò, deyò! Tout moun deyò! Tout moun sòti! Tout moun sòti! Metye bòdigad la se yon metye a risk. Jan bòdigad la te kòmanse a, li te tankou yon konseye pou medam yo, pou evite yo tonbe sou move moun y ap rankontre, pou evite yo kèlkepa tou tonbe anba men move djètlemenn. Pi devan, sa ta pral kreye yon sòt de jalouzi lakay mari medam yo, sa ki ta pral mete vi bòdigad la an danje. Menm lè ke yo te akize l de yon pakèt bagay ke l pa fè. Kiara li menm se moun ki te plis rayi l. Men tout sa Kiara te di pa t ka enfliyanse l. Konpa bò kote pa l te akize l di li li kouche avèk madanm ni, paske l te tande madanm ni ki t ap fè alsiyis avèk bòdigad la nan chanm ni menm. Men poutan se pa t vre. Men sa pa t enkyete bòdigad la, sa pa t fè l ni cho ni frèt. Sa ki ta pral plis pouse bòdigad la chanje, se konsèy li te vin pran nan men yon kliyan ke l te konn travay pou li. Kliyan an te moute tèt li pou l moutre l pa A plis B ke si l pa chache bay medam yo plezi, eben metye a p ap rapòte l. Ebyen bòdigad la te kite pawòl sa yo domine l, pawòl yo te pote l, ebyen bòdigad la te chache bay medam yo plezi nan stil pa l, e sa ki te lese yon espas vid kote pou ènmi bòdigad la te jwenn jou pou yo te vin atake l. Leson sa ap sèvi bòdigad la pou nan pwochen epizòd yo pou l konnen prensip sa ke l t al eseye aplike an ke l pap mache. Pou l konnen tou pou l chanje taktik avèk teknik li tou. Si ou menm ou ta renmen swiv tout rès epizòd yo, pa bliye like paj Kreyòl Magazine nan sou Facebook epi abòne nou sou YouTube. Se n ap tann pwochèn sezon an. Bodyguard Spécial, une série de Ricardo Nelson.